Ekilib, fò fè balans lan. E nou chak responsablite pa nou, paske bagay la se yon chèn li ye. E li mande yon antant, paske entèl pa vle jwe a entèl, m pa janm tande entèl ap jwe a entèl, ou konprann? Sa vle di se jis yon rapèl, malgre ke n ap preche linyon an, n ap preche lapè a, an menm tan tou, tanperaman n, tankou tanperaman nou, tout moun konn tanperaman nou, kòmsi m ta di w fò gen kote jovyal la, gen dwa se yon ansyen blak k ap, se pwoblèm ansyen blak ak grimèl. Gracia, Gracia, ban m mande w sa. E kote jovyal la, e kote teyat la. Monchè, m ap gade yon videyo avan yè, e m pa konnen sou ki plato ke w te ye, ou fè yon deklarasyon de jèn djaz Pòdepè yo. Ou fè yon ti pale de jèn djaz Pòdepè, ou di ke ou wè, ou twouve ke k ap byen jwe, k ap moute nan biznis mizik la. Men ou pale de yon seri de animatè swadizan ki pa vle jwe jèn djaz yo, e yo pa pale de yo, yo plis y ap tann Western Union, sa vle di de djaz ki aletranje yo. Non, wè, sa di, so, men sa k pase, m t ap pale de yon seri de jèn djaz, jodi an, ni pou yon seri de animatè tou. Èske kòmsi n ta di w, paske konpa Ayiti, se tankou se la konpa dirèk la ye, gen plis moun ki konsome konpa. Epi animatè yo, nèg ki ap anime, nèg ki militan kiltirèl yo, yo pa gon bagay ke m retwouve, m pa retwouve ke yo pa jwenn. Oubyen bò kote djaz yo, bò kote moun yo. Ou konprann sa m vle di w la? Paske m ap poze tèt mwen kesyon, èske, paske tout nèg swadizan se pa yon pwoblèm m gen, tout nèg se zanmi m, tout nèg yo se moun pa m. M pa gen pwoblèm ak nèg yo, m ka rele yo jan m vle, m fè sa m vle avèk yo. Lè se de moun mwen konnen byen. E se de bon zanmi m ke yo ye. Men, fòk nou pale sa li a, paske antanke yon nèg ki fè pati de yon jenerasyon k prale, gen bagay lè m ap gade l, m p ap ka kenbe l pou mwen, menm si m byen yon nèg. Ou konprann? Si mwen menm m fight avè l, mwen m pa swete ke nèg pral vini yo pou yo gen menm, pou yo gen menm bagay sa a. Sa klè se ke pa gen emisyon vrèman an Ayiti. Kòmsi pa, yo pa pale de show, de animatè Ayiti. Lè w di yon nèg k ap fè emisyon paske nèg la tou di nò l ap fè emisyon. Epi moun pa, pa paske l tou di nò, yo pa, fò nèg la lòtbò. E tout show ki gen konpa jodi a n ap pale, se nèg ki Ozetazini, se nèg ki de lòt kote. Se sa m t ap pale. Wi, sa se vle di ke jodi a, e nèg sa yo, mwen di ke petèt jèn jazz yo pa pale de yo paske yo pa ka fè Zelle, yo pa ka fè Western Union, nèg yo pa gen kòb. E mizik se yon bagay ki chè li ye. Èske w konprann? Sa vle di ke m pa gen pwoblèm, m konprann fò gen pwomosyon ki fèt, fò w peye pou pwomosyon, se yon bagay nòmal, sinon Coca-Cola pa t ap peye jiskaprezan pou fè pwomosyon. Men sepandan, lè gen nèg k ap fè de bon bagay tou, fòk nou pale. Fòk nou di sa. Paske mizik yo, lè w fè mizik nou pa ka, se vre, m ka fè yon mizik, m ka peye yon pakèt lajan, m pa ka fè l bon non, si l pa bon. Egzakteman. Si mizik la pa bon, menm si m peye yon milyon dola, kijan w pral fè moun aksepte l la? Sa m dakò l, m dakò l. Ok. Èske w konprann sa m di w? Wi, m dakò. Sa vle di ke se sa m t ap, se sa m ap eseye di, se sa m ap eseye met nan tèt tout nèg. E mwen menm, m panse ke fòk animatè ki ann Ayiti yo, m panse fò djaz yo gade yo avèk yon lòt je, m panse fò nou repanse bagay la, fò nou regade bagay la ansanm. Ok. Gracia, kisa w panse de kesyon animatè ki sòlda djaz swadizan jodi a, men nèg yo fè sa pou jèn djaz yo tou, jèn fòmasyon mizikal yo tou, men nèg animatè Ayiti yo la, yo fè sa tou wi. Nèg la leve chak jou, li jwe Disip, li jwe Nu Look, li jwe Zafèm, tan dot lòt djaz ki nan biznis mizik la. Men pandansetan, gen defwa djaz ki Ayiti a, jèn djaz k ap monte a, li pa jwe l. Yo vin follower. E pandansetan, yo kòmsi, e yo vin follower paske djaz ki isit yo bezwen sipò. E jodi a, animatè yo tou, animatè ki isit yo, gon respè ke yo pa genyen. E gon respè ke yo pa ba yo paske jodi a, yon nèg pa ka di, yon nèg pa ka bay tèt nou manti. Lòt te ka di, jodi a, yon nèg pa ka di m, mwen menm m pa menm konn 3 animatè an Ayiti non jodi a. Se vre, m dakò sa. M pa bay tèt manti, m pa di m pa konn 3 nèg k ap mennen, m pa konn kiyès k ap mennen an Ayiti kòm animatè non. M pa konn kiyès ki fè pi gwo emisyon konpa k ap viv an Ayiti. E poutan, mwen kwè ke emisyon k ap fèt la yo, mwen kwè ke moun ke tout moun ap tande yo, gen nèg ki gen plis talan, gen nèg ki fè pi bon refleksyon, gen nèg ki ka fè pi bon analiz, e gen nèg ki fè pi bon analiz, men ki ka petèt pi lwen. Se vre. Ou konprann sa m di w? Ki ka petèt pi lwen, ki ka pwoblèm, gen de pwoblèm, paske fò n dakò tou, teknoloji ap avanse, fò gen de bon limyè, fò gen de bon kamera, tou sa fè pati de bagay la. Wi, sa enpòtan. Èske w konprann? Sa enpòtan. E se yon biznis li ye, m konprann. Men kanmenm, son, fò n fè ekilib la. Wi, m dakò sa. E sa vle di, bon, m panse ke jodi a, ou di m Mass Konpa nan ventèn, sa vle di djaz ap avanse. E m rete kwè, Fòk gon jèn djaz ki pral vini la yon sèten tan, paske gras ap rive nan yon moman ki. Non, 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 pa yon jèn djaz, Mass Konpa se yon djaz jèn li ye. Mass Konpa se yon djaz jèn timoun, yon djaz ti jèn, pakèt ti jèn gen nan Mass Konpa. Djaz la gen anpil tan, men djaz yon djaz jèn. Jèn. Djaz yon djaz jèn li ye, ou konprann? Sa vle di Ti Lemwàn 14 an. Wi, Ti Lemwàn. Ah, oh, Ti Lemwàn nan Mass Konpa definitivman. Ah, men, ou konprann, 14 an, ou konprann, basis la pa yon nèg ki gen 22 an, ou konprann, Gracia Delva 16 an. Men ou fè, ah, pa okipe Gracia, monchè, pa okipe Gracia. Gracia. Ah, w ap konn pati sa, Gracia Delva 16 an. Gracia Delva 16 an. 16 an, yes I. Ok, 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 pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Alò, ou kòmsi, ou panse Gazzman, gade, ou panse Gazzman, gade, gade, ah, ok. Fò disip tande sa, fò disip tande sa. Ban m pran sa, ok. Ou panse Gazzman ka nan lari lè sa? Bon, bon. Ou panse Gazzman, ou panse Gazzman, ou panse Gazzman ka nan lari lè sa? Gazzman pa ka nan lari lè sa, wè. Men sa k fè Gazzman pa ka nan lari lè sa? Ah, pwoblèm, monchè, wè, la reflechi, pou Gazzman pa viv. Ou konprann? Gazzman pa viv. Gazzman pa viv. Men sa k pase, misye? Èske, non, sèl sa m konnen, mwen m pa. Misye gen twòp regrè. Ah bon, ok. Mwen, sèl sa m konnen nan kesyon bagay Gazzman nan, yo di m, Gazzman kriye anpil, podyab. Yo di m manadjè a kite li. M pa konn sa k pase. Men gen nèg ki renmen manadjè sa anpil, men. Yeah, misye jalou anpil. Oh, bon. Men gade sa pale pawòl la, mesye. Non, misye yon nèg ki jalou, hein. Oh. Bon, se ou k pou di m. M kwè, m kwè se konpetitè ou, sa vle di depi laba, n ap fè l jiska mentnan, se yon nèg ke w konnen trè trè byen. Misye renmen kriye, m konnen sa, misye renmen kriye menm. Oh, misye kriye pou fanm anpil? Anpil. Ah bon. Bon, sa vle di. Wè, depi yon nèg ap di w, yon nèg ap di w, menm si afè l pa bon. Tande non. Ou tande sa misye di? Menm si, tande non. Depi yon nèg ka di w, menm si afè l pa bon, l a mete l la, l a ba l ti manje. Ah wi. Bay visye, monchè. Bay visye. Bon bagay. Alò, fò m di moun yo, fò m di w sa k bèl la, so n ap pale de Gazzman, n ap pale de Disip. Ou wè kounye a la, m t ap di w ke m avèk Pasyans. Pasyans. Ou konprann? Men, ou konn sa k bèl? Ou konn kote m soti la, ki mennen m la? Ou konprann? Se sa m panse ki bèl nan mizik lan. E se li ke m ta swete pou lòt jenerasyon an aprann oubyen lòt chantè pou yo ka gen kapasite sa. Sa vle di kote m soti la, m sot lakay yon nèg ki deklare tèt li disip. Sa vle di ke misye di sa, li di misye moun pa Gazzman. Kòman tu konprann? Men sa pa anpeche Chauvel, tout moun konn sa. Chauvel. Men, Mexico, men, Mexico, men sa pa anpeche ke kòmsi Nado, m santi m alèz avèk misye. Ou konprann sa m vle di w lan? M pa gen pwoblèm avèk misye. Ou konprann? Se pa paske misye ka disip, misye pa renmen Gazzman. Men misye pa rayi m, misye pa gen okenn pwoblèm. Exactement. Bagay la se gou, se mizik, ou konprann? Li gen dwa feel misye plis pase m. Ou konprann? E poutan, anndan misye gen dwa mwen menm. Ok. Gracia, fè yon ti chita, ban m mande w yon bagay. M ap kite w ale, men èske sa w ap di la, ban m mande w ti bagay, Gracia. Èske ou pa panse sa tou, menm sa ou di pou Chauvel la jodi a tou, ou pa panse nan politik la tou, si l te konsa tou, petèt bagay la te ka pi bon toujou? Bon, se sa m ap di w, li pa fè, men politik la pa fèt avèk elegans. Jodi a, youn nan pi gwo pwoblèm politik la genyen, se elegans. Li pa fèt avèk a. Ou konprann sa m vle di w? So, li pa difisil. E jodi a, bon, politik la, m pa konnen, kèlkeswa nèg ki politològ la, m pa konn ki lekti l ka fè de sitiyasyon aktyèl la. Se yon sitiyasyon ki vrèman yon peyi ki dechire, ki divize, ou konprann sa m vle di w? Se yon peyi ki dechire. Dènye kesyon pou Gracia. Dènye kesyon pou Gracia. E Gracia Delva, Kòman Ayiti jodi a? Bon, Ayiti se yon, Ayiti se peyi nou menm. So, se pa Ayiti, se nou. Se nou. Se nou ki poko dakò se peyi nou. Sa vle di se pa Ayiti pou mwen, se nou menm kòman m wè nou. M wè nou divize, m wè nou pa gen yon direksyon, m wè nou pa konn kote n vle ale. Ou konprann sa m vle di w non? M wè kòmsi n ta di w, non, e m wè kòmsi yo fè nou tou rayi tout sa k ap bon pou nou. Sa se vre. Ou konprann? Paske, pa egzanp, m di w men, Gracia Delva, jisteman, paske m se yon nèg ki te toujou kanpe kot prezidan Jovenel. Nenpòt nèg yo t ap sakrifye Jovenel, nenpòt yo t ap sakrifye karaktè misye, ou konprann, sa vle di yo te tou pase pran m. Ou konprann sa m vle di w? Paske m te kanpe djanm avèk misye. Èske ou konprann? Men, se sa menm, se jodi an, nou bezwen antann nou menn, nou bezwen antann nou, nou bezwen rekonsilye, ou konprann sa m vle di w lan? Nou bezwen rekonsilye. Gracia, mèsi ke m kwè ou de pasaj ke n ap pale pa telefòn. M swete ke kontinye epi n ap travay. Kle a. Kle a. Aya. Aya. Aya, sa fè m plezi.